Istwa sa a vrèman tris. Demwazèl sa n ap gade la a rele Dada. Tout rèv Dada se pou l te jwenn yon nèg pou l te marye, pou l te fè fyète fanmi l. Ebyen, rèv Dada te reyalize. Li te rankontre avèk yon jenòm yo te rele Dave. Dave se te pitit yon dyaspora. Ebyen, Dave te tèlman renmen Dada, li te pwomèt Dada maryaj. Ebyen, pwòp bèlmè Dave te mete avèk yon vwazinaj bò lakay kot Dada, yon fason pou yo te ka touye Dada, pou Dada pa t marye avèk Dave. Ebyen, nan selebrasyon maryaj Dada avèk Dave, yo te espedye yon zonbi vin chèche Dada. Amèn. Yo vin chèche m. Amèn. Yo vin chèche m. Kiyès vin chèche w la? Yo vin chèche m. Se kwa listwa? Kiyès vin chèche w la? Talè, kiyès vin chèche w la? Hey! Ebyen zanmi m, pran chèz ou, chita, ann swiv bèl feyton sa avèk anpil dlo nan zye, anpil tristès. Ann swiv. Zonbi madan marye. Ou wè kisa w te ka fè ou? Bon, mwen menm, ou konnen byen se maladi m trete. M pa trete lanmò. Paske depi moun nan gentan fin mouri, l mouri nèt. M pa ka fè anyen pou sa. Vwala, vwala. Sa vle di ke si se yon maladi l te gen, ou t ap gentan fè tout mwayen ou mete m deyò. Ou pa gen pwoblèm. La m t ap ka trete l pou ou. Men depi ke se lanmò l ye a, li gentan mò a, m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen pou li. Men, vye frè mwen, men sa m ap mande pou fè pou mwen. E, gade pou wè, si w te ka, si w te ka, fè yon mwayen pou espedye zonbi a nan bouda moun ki fè aksyon an. Pè Lavi, e paske ou se yon timoun ki leve nan men m depi ti katkat. Men kounye a tout bab mwen fin blanch. Tout bagay mwen fin blanch ti bòb. Ou wè moun nan fè aksyon sa. Fè m kon se aksyon sa mwen menm ki pa konn leve, leve ap joure moun. On timoun ki pa konn ap joure moun. Mèsi. Mèsi. Mèsi se lanati k ap kale mwen mèsi lanati. Mèsi lanati. Men pè Lavi, fò m di w sa. Fò m di w sa klè. Ou wè lè de ti jèn ap marye, fò w toujou met sa nan tèt ou. Paske la a, ou deja pèdi pa w la. Li deja mouri, m pa ka fè anyen. Anyen m pa ka fè. Kouman w pa ka fè anyen, Ti Bòb? Sa m ka fè? Anperè, ban m di w bagay. Kisa w vle m fè? Anperè, ban m di w. Mwen, m pa pran zonbi met lakay mwen non, mwen m pa sèvi ak zonbi. A vle di, m byen kwè ke ou konnen fòs kote l te antere a. La, m ap mennen w. Se papa l k ap mennen w. Ou wè si w te ka fè yon bagay pou mwen. Ou wè pou moun sa pou eseye ponyade l pral ponyade. Sa pou l pè a pou l fout kase kou yo sèk! Pè Lavi, ou wè si w pa t leve nan men m, monchè lè m di w sa menn, m te ka vekse w sal. Oh, anperè. On fon ti desann anba la. Ah, desann anba se youn, men byen jwenn ou an la se yon lòt. Ok. Pase m te bezwen. Men, si w gen bezwen, m panse ke e si n ap ka pale la oubyen n ap desann anba djanm. Ah, anperè, kou l cho l kwit. Pandan m wè w la la, nou pa ka desann la, se tou lage l la. M ka pale ansanm avèk ou. M kontan sa, pa gen pwoblèm. Pale. A ou konnen nou menm nou la pou n sèvi. Depi yon bagay rive nan bouk la la, se rive kote nou epi sa pou t fèt la. Ou pran nouvèl yo? M pran nouvèl. M konn tout sa k ap pase wi. Ah, e sa fè m di m bezwen wi. Epi m di fò m jwenn avèk ou paske fò bagay sa fini. Bon, pou mwen menm. Derespektan sa k fèt la la, fò nou jwenn solisyon. Ok, mwen menm ti konsèy m te ka ba w mwen menm. Mwen m panse lòt kout mwen fè. Sa fè m di w m panse lòt wout mwen fè. Paske m pa ka kwè. Vwala, m pa ka kwè ke pou yon timoun ta tonbe konsa, l mouri konblèt konsa, pou m gade sa a dlo nan je. Jamè. Jamè mesye. Mwen m di, si nou pa vin kote m nan kanton an la, gen dwa gen lòt plizyè lòt ki anpè nou rive kote yo. Mwen menm m pa di anyen nan bagay sa. Men sèl sa m konnen fòk nou te mete nou deyò. Wè sa m konnen anperè, m pa konn pou lòt yo. Lòt yo se aprè w sa yo vini. Fò w pa ta la. Pou nou t al abòde lòt yo, pou nou t al bay lòt yo chans, men w pa ka la pou n ap kite. Mezanmi! Oh! M kontan paske gon pwovèb ki di w se pa lè moun nan pa la pou ba l gad li. Se pandan l la tou ba l gad. Depi w bon wi ou dwe di l bon. M dakò sa. Ou dwe di l bon. Yes. Ebyen Anperè jan w wè m vin di w la la, mwen m pa vini, m pa vin pou lapè la. Wè rèl sa t pete a la, se pa Dada sèlman k ap bay rèl. M dakò. Ap gen lòt rèl wi. M dakò. E lòt rèl yo ap pi di wi. Yes. Paske m di w mwen pa sèvi ak zonbi mwen menm. Bagay yo rele zonbi a, al nan badji m la, ou p ap wè sa pyès. M pa sèvi ak zonbi mwen menm. Se sa m di w. E paske w leve nan men m tou piti ki fè ke mwen menm gen bagay m pa ka di w li la. Paske mwen, m fè konbyen tan anba dlo? Ou wè sa m di w lan? M fè konbyen tan anba dlo? Menm si w wè m pa gen bab, m pa gen anyen nan figi m, se pa mwen. Paske e konsa yo voye m vini. Ou wè sa m di w? Paske ou menm, Gwo pitit konsa, ou gwo pitit konsa pou l ap bagay pou l mouri. Se lavi, atansyon kòk mwen an tande. Atansyon kòk mwen an tande. Paske m pa ka fè anyen pou ou. Tout sa w bezwen m fè pou yo la, m pa ka fè yo. Ap fè bagay, kòman w di ankò a, m tande wi espedisyon, m pa ka fè anyen pou ou. Sa e derespektan sa. Ala kounya la, pou pè lavi la, l panse ke m pral pèdi lajan m nan. Bon kounya la, si m te ka fè kòb sou li. Yon egare l ye. Si m te vle fè kòb sou li, m t ap fè kòb sou li. Men mwen menm, m p ap fè kòb sou li. Paske nan men m li leve ti katkat. Yo plizyè. Men kounya la, mwen menm m al fè kòb sou pè lavi. Pè lavi tankou yon gwo egare. A tout mwen di l, m pa gen zonbi lakay mwen. Ala kounya la, si l konnen ke zonbi pitit li a e nan men m li ye. Ala m ta al mennen l nan badji a, l ta al wè zonbi pitit li a. Li p ap tou mouri la. A twòp pipi sou li wi. Monchè pou dabò, m gen bagay mwen m al regle anba nèkò. Pito m al fè sa anvan ke m al nan badji a. Paske ti bononm nan ale la, l pa janm tounen. Hen, sa e derespektan. Ebyen pa gen pwoblèm. Pè lavi, m pa ka fè anyen pou ou, m pa ka trèt moun k al fè sa. M pa ka trèt li. M sorry pou ou. M oblije ba w yon ti mo anglè kanmenm. I'm sorry for you. Forget me. M dakò sa. Paske, gon pwovèb ki di w, lè moun nan fè w kriye, se pou fè kriye. Fè kriye tou paske gon pwovèb ki di w pa met moun sou latè. Bon mwen m pa la pou yon sèl rèl non. Depi se moun, kit li te nan piti rive nan gran ki te met men nan lanmò Dada sa la mwen m se m pa vin pou lapè non mwen. Konple. Konple. M pa vin pou lapè non. Paske moun pa ka gade pou moun konsa pou ap touye moun. Mwen menm ki nan mond mal la wi. Mwen menm m pa touye moun. Pou moun nan ka vin lakay mwen, ou chwazi pike moun nan. Mwen menm m pa bezwen konnen, dayè m pa benyen konnen si moun nan te levanjil ou pa. Dayè mwen menm m poko konn poukisa m la. Dakò. M poko konn poukisa m la, si pou m Bondye a, si pou m pou dyab la. Men nan moman an la, Anperè se ou k pou di m. Se ou k pou di m kantite kòb ou bezwen la epi pou fè m travay mwen kach. E m pa nan pèdi tan non. M pa nan bay 7 jou, 10 jou non. Koup, koup, konsa. E konsa w konnen m travay. Deja ou konn lakay mwen deja. Ou konnen mwen menm, lè w wè m kouche yon espedisyon m fon w Kote l ale la? Sa vle di ou mèt antò la, ou mèt che pitit, ou mèt che manman w che bwa kale. Menm si se bouch ou te foure wi. Ebyen mwen menm ou konn ou te yon moun ki an kondisyon e deja e pa premye fwa w ap travay lakay mwen. Sa vle di ou gentan konnen depi w ap vin lakay mwen men ak kisa pou mache, men ak kisa pou pa mache. Pa gen pwoblèm. Sa vle di pou n fè travay. Sa vle di pòt mwen ouvè pou ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa vle di la m pral mete ponyèt sou mwen la, m pral ranje chita mwen. Epi pou m rejwenn avè w. Alèz, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pòt mwen ouvè pou ou wi. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi. Oh. Enben oke bèl fanm. Ou fin pale. Enben oke. Dakò. Charèt antre nou wi. Oh, granmoun ki nonm wi. Enben oke. Pa gen pwoblèm. Oke, oke. M pral chache Michelet a la, kounya l mete kò l an mòmòl, kounya pou m pa al travay, paske l pa ka fè anyen kounya la, li tounen yon gwo gaga. Ala, m ap tann li la paske m wè l pa lage kò l nèt sou kou yon gwo gaga. M pa konn sa k ap fèt, m pral oblije tann li deyò. L fè twòp tan wi la. Kote Michelet a? Kote Michelet? Kanpe la pou m tann li wi la. Bon kote. Ayayay, kote Michelet, hein? Wi, cheri. Ou resi deside w sot deyò. Mwen kè on ti jan bagay kounye a. Ah, kè a e pa kontan l kontan. Se efò m ap fè. Bon, ki jan w fè al travay jodi a, non? Franchman, efò m ap fè. Ki jan w fè al travay jodi a? Ou gen kran wi, men. M pale avèk patwon an la, m di l ka, li kòz sa, kounye a l di m konsa, si ke m te telefone l, li t ap di m pa t menm leve. Kounye a li ban m semèn nan pou m te ka regle afè bagay Ayiti a. Ok. Men m byen kontan. Men franchman, M fè jounen travay la, m pa nan mwen menm. Vwala ka nan ou menm, kalite malè sa, kouman w te ka fè nan ou menm nan? Mwen menm depi maten, m lakay la la, ou pa wè m annik rele m pa al travay, kriye m ap kriye wi. M pa ka seche dlo nan zye m non. E kòmsi m ta di w se yon tranche m gen nan vant mwen. Yon tranche. Nou tout anba l, nou tout nan doulè. M santi anba ti vant mwen rete sa l rete pou l tonbe a. M pa wè l. Bagay anba ti vant lan nou p ap pale l ankò ok, matris. Matris mwen. Ok, ou pa la bagay sa yo, nou p ap pale bagay sa yo, ok? Dakò cheri. Non, w ap kondwi, w ap kondwi. Ban m pran sak la. Fatige mwen. Ya. W ap kondwi, paske demen si Dye vle, ou menm k ap kondwi, w ap vin travay nan machin ou. Cheri, fò pale m, kijan jounen an pase la, pitit? Kijan jounen an pase pou ou la menm? Ah, e. Cheri, se kòm mwen di w, jounen an pa pase byen menm. Podyab. Jounen an pa pase byen menm, menm, menm. E apre sa, e, esplike m non, ban mwen, e biyè davyon an m te di w chache mwen an, èske w jwenn biyè davyon an? Non, m pa ka jwenn non, m pa ka jwenn toulè de bò, toulè de pati yo voye m nan, pa gen okenn rezilta non. Sa vle di ke ou pa ka jwenn biyè? Non. Paske mwen menm, mwen menm m te vle al Ayiti a kanmenm. Ii, respè. Ouvri de bwa. E pa nou sèm nan. Pran chèz mwen, pran chèz. Pitit. Oh, kot lòt moun yo? Matant mwen k la wi, tonton m nan lari. Matant mwen fè yon ti kouche ou konnen. Sèm nan, wè bagay yo. Wè bagay ki gen isi, sa vle di la. Sou, nan katye sa la moun ap viv la la, se mache sou 13 pou w pa pile 14. Lanmò Dada ban m egzanp, Estè. Lanmò Dada ban m egzanp. Ou wè li, menm leswa kòmsi bò zòn sizè, setè m konn pran lari. Bon, kounye a depi l katrè m pran kabann. Ebyen, Estè, mwen menm m pa konn sa Dada konn fè moun non mwen menm. Dada, si w wè l sòti la, se kot Dave la. Depi l sot kot Dave la, se antre, kouche, w ap wè telefòn li. Mwen menm m pa konn nan ki, mwen m pa konnen Dada nan mouche moun. Dada se pa yon timoun kòmsi k frekan, k ap menm leve tèt gade moun. Hein? Ou wè mwen menm ki kouzin Dada, m konn anndan ansanm avèk li la, si w wè m pa pale ansanm avèk li, se pa moun k ap ouvè bouch li pou l pale ansanm avè w. Hein? Kisa Dada ka fè yon moun pou moun nan koz kounye a jounen jodi kouzin mwen al anba tè? Pa gen bagay ki ban m remò konsa. Chak Dada vin nan panse m, Esther, m santi m vle fou. Serye wi, franchman. M santi m vle fou. Nina pou m janm wè l te konn ap pale avèk Dada, m ap esplike Dada, m ap di Dada, ou pral marye la pitit, fò w tann, sa w gen ou prese konsa. M tèlman ap pede dlo sa e menm si lè m ap marye, se Dada k ap marenn maryaj la. Ay! Bon sa pi rèd la ankò, si w wè m anndan la ansanm avèk matant mwen de tanzantan l ap kriye. Mwen sa vin fè m pa nan nòmal mwen ditou paske m pa ka wè moun k ap kriye. Sa vin fè m pa byen ditou mwen m ap konsantre. Mwen menm ki se zanmi Dada pou mwen konnen. Mwen gade sak pase a la, konprann, sak pase a la mwen menm, mwen menm mwen sèmante, mwen sèmante, m ta pito vann tout sa m gen, m ta prefere, m ta prefere vann tout sa m gen, fòk Dada jwenn jistis li. Avèk rezon, nou tou lè 2 la, nou bezwen jistis pou Dada. Wi, fòk Dada jwenn jistis li. Fòl jwenn jistis pou tout sa li kapab fè. Paske sa se mechan pou timoun a flè de laj, poukisa yo rayi l la? Pou ti koulè a? Gade sa, ou konnen Ayiti yo rayi moun. Non men pou ti koulè a yo rayi l. Gade pou sa yo rayi l la oubyen pou tatou yo, paske m wè l gen tatou sou li. Gade pou tatou yo rayi l. Cheri yo banm yon semèn la, mwen di w sa. E m deja di w sa deja, m pale avèk bòs la. Okontrè l di m konsa si ke m. te aple l, li t ap, depi jodi a, li t ap ban m jou a. Wi, men se sa m te di w. Li ban m yon semèn, li ban m yon semèn, li di m konsa, e pou m pran yon semèn, si toutfwa ke m vle al regle afè m, pou m al regle l. Konprann? Pou m te ka prezan. Paske m konnen bagay sa se yon bagay ki grav li ye, ka di anpil. Wi, wi. Ou konprann? Wi. E kòm mwen di w, fòk Dada jwenn jistis li. Non, tou nòmal pou Dada jwenn jistis, cheri. Nou pa ta ka rete ap gade sa konsa, avèk zye nou, nou pa fè anyen. Pase jan bagay yo ye la, fò m pale avèk moun yo, paske frè m deja pa gen bèl renome nan zòn nan deja. Malfra deja pa gen bèl renome nan zòn nan deja. Nou deja pa gen bon renome, pase ou konn Ayisyen an toujou ap pale mal de nou. Ou panse chay sa yo pral lage l sou do nou? Evidaman! Evidaman yo ka lage l sou malfra. Yo ka lage l sou malfra, yo ka lage l sou mwen. Ou konprann? E pou ki rezon, pou ki rezon pou Dave ta gen yon ti jenn fi konsa l ap marye ansanm avè l, 2 ti jenn, epi pou nou ta fè, pou nou ta fè yon aksyon konsa? Sa pa fè sans. Se bagay kriminèl wi fèt la. Bagay kriminèl paske bagay yo pa sanble bagay nòmal ditou. Sa plis ke kriminèl. Pandan maryaj timoun nan l tonbe. Dave di m li rann san. Malere a enkonsolab. Li di yo vin chache l. Wi, l ap rele anmwe. Bagay satanik k ap regle. Bagay satanik k ap regle. Yo vin chache l. Yo vin chache l. Kote w wè yo ye la, se yo, se pa yo. Y ap mache la tout anba zong yo se poud. Mwen m bouk sa tèlman gate isit la la, m lè wè yo mouri. Fò yo fè yon sèkèy pou yo, yon sèkèy pou zong yo. Pase y ap mache la, zong anba pye, zong an, poud anba pye, poud anba men. Se konsa y ap mache. Bann malfektè. Yo genlè panse se Dada, se fanmi Dada sèlman t ka pèdi. W ap pale, ou wè m w ap pale a la. Si w ap voye pwen, ou voye pwen byen. Mwen m ap pase, m te di w ap voye pwen. Kou w wè m nan w ap voye pwen. Bon mezanmi eske moun pa ka pale nou yon bouk? M ap mache nan yon bouk, yon bagay fè m mal, m ap plenyen, o mwen la se nan pye se a pye bwa yo m ka pale. Se nan raje a m ka pale pou m pou m esplike doulè mwen. Men mezanmi kote m te wè w konpè? Bon m pa menm wè w la non. E ou pa t ap pale. M ap mache ou met tèt ou atè. Kou w wè m nan. Vwala! Vwala m met tèt mwen atè! Kòman m fè wè w? Si m ap mache tèt mwen atè, se paske m konnen m nan bouk la la, lè m ap pale, se raje yo ki pou reponn mwen. Se ti zwazo yo ki pou reponn mwen. Sa fè w wè tèt mwen atè, bouch mwen la, bouch mwen la pou m pale. Mezanmi konpè, kote m, sa m gen avè w? Ebyen se ou pa t ap pale, poukisa nou fè nou? Lage je nou nan dlo pwason nou. Èske w wè Letènèl? Jezi m nan, èske w wè? Wè moun pa ka pale nan peyi an ankò? Vye dev la, pale avè l! Pa konnya! Pa konnya! Pa konnya! Bon mezanmi! Mezanmi! Se marenn ti pitit la m ye. Se nòmal, jan ti pitit la pase a la pou sa fè m mal. Se fou m kòmanse fou wi. Ou pa wè m ap mache m ap pale pou kont mwen, m kòmanse varye. Pase se sèl la m te genyen. Jan m pèdi l la la, w ap wè m ap mache la tèt mwen atè, m kenbe pye bwa a la m kòmanse pale. M vire isit m kòmanse pale. Men kounye a pou konpè a di m se li m wè m ap pale avè l. O Jezi papa m nan syèl la. Mwen se pa varye, ou pa ta wè m pou ta pale. Mezanmi! Gade, si w kite m met dyòl sou nou, deja bèl p ap ban nou lavi non. Ay Senyè! Ou wè, sa vle di kounye a lè m ap mache, m ap oblije mete kapòt nan bouch mwen. Lè m ap mache m ap met mizo nan bouch mwen pou m pa pale. Bagay la mèt ap touye m, se plenn m ap plenn. Men, men m vin antrave tèt mwen. M p ap pale ak konpè a mezanmi. Sa m gen avè w konpè? Lè m leve nan bouk la, èske m konn derespekte w? Konbyen fwa m konn wè m konn derespekte w? E papa m nan, esplike m byen. Kòman pou m ta pale avè w? Men m konnen nan zòn nan la se yon bann mechan nou ye vre. Se yon bann mechan, se yon bann malfektè nou ye. Se sa nou ye. Se sa fè mwen m oblije di, pit la marye l ap marye. Nou pa menm gentan fin kite l di je leve. Nou pa kite l fin di je leve, epi nou manje l. Nou manje l. Nou manje l. Men m pran w. Men m pran w wi. Men m pran w. An nou tout se menm, nou tout mechan. Ah konpè! Konpè pa retire pawòl nan bouch mwen konpè! Avè, se pou m te mouton se konsa m t ap pale. Se kòmsi m wè imaj Dada ap pase devan m. Bon se manman m menm Nina. Lè manman m aprann bagay sa manman m enkonsolab. Manman m ap pede kriye. Papa m pa ka kenbe manman m. Tèlman manman m ap kriye, manman m se lage kò l atè. Ebyen Esther, doulè yon manman se pou tout manman. Se vre, matant Jina te gen dwa pa t ka ale nan maryaj la paske li te gen dwa gen lòt aktivite l ap regle. Men pa gen moun ki t ap atann avèk yon bagay konsa. Tout nan bouk la, wi. Pa gen moun ki te pare pou sa. Lina, tout kote m pase nan bouk la, tout moun nèt se yon sèl bagay y ap di. Mezanmi, kisa pitit moun yo te gen? Kisa Dada te gen? Mezanmi, tout moun nèt se yon sèl bagay tout moun nèt ap di. Antoulèka, m pa t wè, men si se yon moun ki tchwe Dada, men m konnen gon Bondye. M konnen jistis Bondye lan se vre. Men moun sa l ap peye sa l fè a kanmenm Lina. Pa peye. L ap peye. Pa peye. L ap peye paske moun nan pa ka wè yon ti jèn fi konsa avèk flè de laj ki fèk ap vini. Imajine pou jan Dada te reve pou l te marye avèk Dave sa. Menm jwe l pa jwe maryaj la non. Ebyen sè m nan, lanmò se pou lakay nou sèlman lanmò fèt. Ti frè lanmò se lakay nou sèlman l gen pou l pase. Nou reziye nou. Mezanmi Nina, yo gaspiye lavi Dada wi, yo gaspiye l. Antouka. Ebyen sè m nan, m pap rete non, paske m vin la m pa wè matant ou. M pa wè tonton, lè ke yo leve wa di yo m tou pase, m ap retounen pase ankò wi. Ebyen ok sè m nan, mwen m ap leve nan kwizin nan m prale. Dayè m pral fè yon bagay kite pou li paske lè l leve, li pa vle manje non. Oh, sè m nan, imajine w, pa gen bagay sa k pase la, ou panse ke matant ou t ap ka manje? Li pa t ap ka manje. Ebyen m pral fè l kanmenm depi la m ap pale avè l m ap fòse l l ap pran 2 kiyè. Ok sè m nan. Qu'est-ce que ça veut dire? Kisa timoun nan te gen avè nou la? Ta swete manman n a papa l me e fè yon jan la pou yo fè yon jan la pou yo konnen kijan pitit sa pase wi. Ebyen sa m di w la wi. E sa m di w la wi. Paske sonje byen. Mwen di w konsa m ta prefere, m ta prefere vann tè, m ta prefere m pral, m ta prefere al nan bank la, m mande lajan prete, m pran kont. Fòk Dada jwenn jistis. Cheri te m di w yon bagay ankò, nou pa ka foure kò nou twòp lè fini pou yo di konsa ke se paske nou konnen sa nou fè. Pa tèlman bagay paske sonje byen e Dave ki pitit nou. Ah Dave se pitit mwen chou, menm si Dave se pitit mwen, e fò w konnen E Dada menm nan e pa yon manman li te genyen tou? Wi yon manman gen men manman Dada ap viv, manman Dada la toujou, papa Dada la. Ou konprann? Lè fini jan moun Ayiti se moun yo k anba ti vant talè la pou yo di konsa o mwen mesye a pi cho pase m. Bagay konsa e chou m pa bezwen konnen l. Mwen menm kèlkeswa sikonstans lan, afè de di y ap di konsa ke bagay e pase Dada se yon manman ki te fè l tou. Se yon papa ki te fè l tou. Kou a di pou tout moun tou. Se menm jan an tou, si e te pitit pa m nan, si e te Dave sa te rive tou, m pa t ap kontan. Sa t ap fè m mal. Enben, se menm jan sa fè m tou. Paske Dada se kòm pitit mwen li ye. Dada se kòm pitit mwen li ye, se avèk pitit mwen li te ye. E sa k rive a la, menm Dave, li enkonsolab. Pou timoun, pou timoun tankou Dave pou l ap viv jan de bagay sa yo. Enben Michelet, kisa nou pral fè pou nou wè si n ka amelyore pou pitit nou an? Kisa nou pral fè? Ki jan de bagay nou pral fè pou li, pou n ka amelyore? Paske li gen pwoblèm nan moman, travmatize nan moman. Pou l travèse gwosè pwoblèm sa, epi mwen menm pou m kanpe ap gade? Michelet, gade w gen pwoblèm avè m. Èske m di w pou n kanpe ap gade, baby? Non, m pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Mwen menm mwen di w, si tout fwa ke m pa ka jwenn biyè a pou n ale, e m prefere m pral pale avèk malfra la, fò m jwenn malfra pou nou konn kisa pou nou fè, pou nou wè avèk fanmi, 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 fanmi Dada. Fòk Dada jwenn jistis li. Wi, pou Dada jwenn jistis. M ta prefere, kòm mwen di w, m ta prefere, m ta prefere vann tout sa m genyen. Fòk Dada jwenn jistis li. Mezanmi cho. Ok chou, m ap antre m al fè w bèy la, m tèlman fatige m cho. Ala de koze. Kounye a kote mesye sa soti avè vye pawòl sa yo l ap pale la. Li pa menm tout sa yo genyen. Talè l pral di m mwen pral vann machin mwen an tou. Ala de salmanaza. E ala. Gade figi l. Yenyenyenyen. Li pral vann tout sa l genyen. E manman Dada, papa Dada li ye. Gade lè li. Pa p okipe l. Fò m kouri al rele lo e e fò m kouri al rele Jina wi la. Gade pou mwen. Fò m kouri al rele Jina pou m konnen sa k ap fèt, kisa l pral fè pase men mesye sa di l pral antre nan komite, nan komite al chache, yo pral chache e e sa yo pral konn sa k gen nan lòj pou y al fè defans, pou y al goumen. Men men l di m li pral antre nan goumen an tou. Ala de koze papa. Hum se mwen se ou tou. Jwenn apò w tou. Fout fè w met mouda w kote w chita salopri. Merd. Ou pa wè kòman m ap vire, m ap pale a pye bwa yo, m vire isit, m di wi nou mechan. Wè li, m fè konsa. Epi lè m tounen. Mèsi. Mwen menm ki manje Dada. Enben konpè mèsi tou. Mwen manje Mèsi tou. M pa janm ouvè bouch mwen. Wè ou mèt tal fè sa pou fè, menm Bondye ap wè m inosan. M pa pale avè w konpè. M pa pale avè w. Mwen m pa konprann poukisa dlo a mouye w. M nan bouk la m leve tou piti avè w m pa t janm konn tande non w konn site. Men si w ta wè m ap pale, se pou ta di, kòmè Diva, e pa m santi w varye. Èske se pwoblèm pitit lan ki fè w ap mache w ap pale pou kont ou? Se konsa w ta abòde m? Men jan w pran m la, se kòmsi se yon moun ou te bezwen wi konpè. Èske m konn tande non w site nan bouk la? Pou ta di se avè w m ap pale. Mezanmi! Oh! Men menm ou konnen m ase byen, m leve la avè w, m pa ta, èske w konn wè m konn derespekte w pou m di men m tande non ton malfwa agoch adwat? Poukisa w oblije panse se avè w m ap pale? Wi, enben paske se sa, mwen menm m pa ta panse w te ka tchwe l, m pa ta panse w te ka tchwe l wi. Pouki. Mwen menm ki tchwe l? Wouch! Anmwey! Ah konpè! Anmwey! Konpè! Baba anmwey! Kote m sekou? Anmwey! Woy! Woy! Malfektè m ye. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Wè Dave? M pral kraze l lakay la. Paske m te di l non. Wè li? Wè li? Enben al jwenn fiyèl mwen. Al jwenn fiyèl mwen. Jwenn fiyèl mwen. Mande l. Di l yon pawòl konsa pou wè si l ap di w li marenn li ap di yon bagay konsa. Pou wè si l ap di w marenn li di yon bagay konsa. Ou toujou ap vire bagay yo konpè. Lè w wè m ap pale, ou twò sispèk. Èske m konn tande non? Hein? Ou pa ta ka fè sa vre! Ou pa ta ka fè sa vre! Ou pa ta ka fè l! Ou pa ta ka fè l! Yo mete w devan. Yo mete w devan. Ou pa ta ka fè l! Ou pa ta ka fè l malfwa! Ou malfektè twòp! Ou pa ta ka fè l konsa! Paske gen de bagay k ap pase nan bouk la m pa kwè se ou t te ka fè l! M konnen w nan bouk la men w pa janm site. Èske w te ka malfektè? Hein? Ou pran bagay la yon lòt jan! Mèsi Diva. Ou met fransè ladan, ou met kreyòl ladan. Mèsi baz. Mèsi tande. Mèsi. Bon sa m bo la, sa m bo la ton malfwa, sa m bo la, sa m bo la, sèlman m ap di moun yo mechan twòp, yo pa ta ka fè l konsa, ou pa ta ka tchwe l konsa vre, ou pa ta ka tchwe l konsa. M pa ka tchwe l konsa? Wouch ton malfwa, èske se ou m site, èske m di malfwa pa ta ka tchwe l? M di yo pa ta ka tchwe l konsa, yo pa ta ka tchwe l konsa. Wi, wi, pa gen pwoblèm ton malfwa, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Gade. Ap mache tout anba tenis li se poud. Men se mwen se nou tou. Se mwen se nou tou. Nou panse nou gen nanm, panse se Dada sèlman k ap tonbe. Malfektè sal. Atè la, l ap pale avè m la, li santi, li santi pit maji. Santi anba maji. Hum. Manman ak papa pa t ka asiste antèman an, men yo te antere l avèk tout rad maryaj la. Kounya la papa a mete pye l deyò. Onè! Oh, antre non, antre non. Oh. Konpè m nan, kòman w ye la? Kòman w ye la gason? Enben, ou konnen nou la n ap gade 100 pran. E vre. Wi. Pa di m ke se pou menm bagay la ou tounen ankò non. Paske mwen m panse ou bliye m nèt wi mwen. Enben, se pa bliye m bliye w non. Ou konnen ke, ou konnen gen kèk aranjman, gen kèk aranjman pou m ta fè. M oblije, m oblije fè aranjman yo avan pou m ka vin kote w. Ok. Li te gentan pale m tout bagay deja. Vwala, vwala. Li te gentan pale m tout bagay deja. Eben mwen menm, m pa t dòmi sou sa. Paske, pa gen moun ki t ap dakò ke pou gon ti pitit pou l tonbe pou l mouri kri konsa, pou ret kanpe pou ap gade yon bagay konsa. Mezanmi. Jamè. Mezanmi, konnen w pa konnen wi. M pa ka dòmi, m pa ka manje non. Akoz de menm bagay sa wi. Monchè, e pa tout moun bagay sa t ap rive pou panse ke pou te ka dòmi. E ou gen anndan toujou. Paske m felisite w pou tèt gason, gason. Non sa fè m felisite w, paske e pa tout moun mesye. Pou gon timoun ki pral marye pou l tonbe kon blik konsa pou l mouri. Epi pou w kanpe toujou. Pa gen pwoblèm. Mwen menm se rèl m anvi fè pete tou. Menm jan y ap fè rèl pete lakay mwen. Fè m pa ka alèz, fè madanm mwen pa ka alèz. Tout lasent jounen se yon dada, dada, dada. Menm dòmi l ap dòmi, lè l resi fè yon ti dòmi wè l leve kouri pran tan nan dòmi an se dada, dada. Men gason en, ou konn kisa lakous a peje deja. Ou konnen ke mwen menm, m pa manyen frèt. E mwen menm, m plis alèz lè se yon moun ki vin fè kontra chan. Lè ou vin bay moun pou moun, se nan sa m santi m alèz. Non, mwen menm se pa moun pou moun non, sa vle di mwen menm se. Non, se pale m pale w. Pale m pale w pou m te pwoteje. M pòt mwen te ouvè de bwa t ap tann. Pa gen pwoblèm. Sa vle di ou te sipoze vin fè sa lontan. Ebyen gason m, ou te gentan konn kondisyon an deja. Ou konn kisa lakou a sèvi deja. M konn tout bagay. Ebyen, w ap jis di m ki kote pitit la antere. Sa se klè. Men se kibò sa? Nan lòt bò a la wi, nan simityè lòt bò a la li antere. Nan Mabouk? Wi, nan Mabouk li antere. Oh, m bay fasil monchè. M bay fasil monchè. Senpleman, ou gentan konnen, anvan n al fè bagay sa, fòk nou al adrese mèt Kafou ki deyò a. Paske ou konnen si Kafou pa bay, simtyè pa ka pran, bawon pa ka pran. Paske chyen antre a ki pou ba nou. Vwala, vwala. Men moun k ap fè travay. Men moun k ap travay pou moun. Eben, m gon vè dite anndan la, m ap voye l al nan kafou a. Sa vle di mwen. Mwen menm, an chanm avè w, m pral fè mo a kouche. Men sa m fè, ret tann ou la oubyen n ap tou ale? N ap tou ale gason, pa gen bagay chita non. Oh. Si w pa gen bagay chita sou sa non. Lè w chita, advèsè w la li menm, se travay l ap travay. Pa gen pwoblèm. Se travay l ap travay, se pandan fè akouchman an, ou tou rale cha w bat. Ou bat li. Ou tande sa m di w gason? Paske jan yo fè m kriye a, mwen m pa gen pwoblèm. Se loray. Se paske ou menm lè yo di ka e ti kòd yo de kout loray. Se pou m fout fè loray ap bagay bò isi a la. Gason, pa gen palab sou sa. N ap tou ale la, m ap antre anndan. Sa pou m pran, m ap pran yo. Epi gason, nou pral fè M pa gen pwoblèm non. M pral moutre w kote a. Enben oke. Ann tou vini, m ap antre nan badjè, m al pran rès bagay. Pa gen pwoblèm. Jina, Oh, Dina. Jan m te byen bezwen w la. Ou bezwen m? M bezwen w wi, vini. Vini monte la. Sa w konnen k pase la, Jina? Sa k pase? Kou sa, papa, ou te prepare pou li. E pa w ri, kounye a w vle di m se ou pa konn kou a? Kou sa, Jina, l pa sanble a lòt moun ke ou non. Depi jan m te tande w t ap pale, w t ap planifye, w t ap aranje a, atò w pa kite m pase? Kòman pou m te kite w pase? Ou pa kite m pase, Jina. M pa apresye sa nan ou non. Kote m ta pral kite w pase? Kounye a m bezwen regle afè m nan bouk. Ou wè ou fè m regle. Ou pa bon. Kounye a pou m bezwen regle afè m nan bouk la la Dina pou m ta kite w pase. Kounye a pou kou sa la, se pa nenpòt moun non ki te ka pare kou sa. Men omwen ou ta mete m okouran, nou ta fè l a de, m ta mwatye, ou ta mwatye. Ou pran l pou kont ou. Ou pran l pou kont ou Jina. Enben jiska mentnan la mwen menm zonbi a m pa pran sa m pral fè a zonbi a. Kòman ou pa pran sa w ap fè avè l? Oh m pran zonbi a sa m ta pral fè avè l. An wè li wè valè kou ou konnen. Ou wè valè kou ou konnen ou pran nou vann li epi ou pa ban m anyen. Men kisa m ap ba w la? Talè Dina e ou k te peye kòb m t al fè travay la. Bon zonbi a m vann nan pa menm. Sa k fè m pa met. Zonbi a m vann nan pa menm kòb pou m peye kòb travay. E pa ti travay non. E pa ti seremoni non. Bon jou a gentan rive sou mwen pou maryaj la fèt. Gade yon bagay m ap veye mesye. Kounya si se pa pye m te mete deyò m depanse ti sa m te genyen. M kwè Dada t ap marye a. Men mwen m te deja di sa. Dada se foli soumoun, foli an grann te genyen nan bouk la. Dada tou son ti pa bon tout jounen ap bare Dada anba raje a ti gason. Tout jounen wi se sa menm wi. Kounya pou pitit mwen la pitit gade pou yon pitit pou Se la ap mache. Lòt kote l prale. Kounya pou m pa kite ti fimi sa marye pitit mwen an rete lakay mwen toujou. An men kounye a men sa m ap di w. Si m pa gen pwoblèm, ou pase devan, ou pran kou a, dayè kou a fèt li fèt nèt. Kit li te fèt pa mwen li t ap fèt, kit li fèt pa ou li fèt. Pale mwen de sa. Kounye a men sa w ap fè. M ap wè si w ap kite Dave pou Dave pa marye a Esther. Se la m pral wè. Pyès fanm nan bouk la la ke Esther non. Apre sa si w wè Dave pa di l pral marye ansanm avèk yon lòt moun la. Kadav pi rèd. Tèt nwè. Kadav epi wè. Epi wè pran pou l fin pran Dada la nenpòt moun ki pa gen. Se sa m pral di w monchè. Ayayay se sa m pral di w. M tonbe m tou poudre la. Nenpòt moun li te ye a. Sèlman la. Kadav. Matant. Sa w gen konsa cheri gade m konnen w renmen fwadi m ale m bouyi 2 sèl grenn bannann m fè yon ti sòs byen tape men bannann nan anndan w pa manje l sa vle di pwa met sou dife an tou manje a pral kwit l ap gaspiye wa sonje m di w Dada gentan ale l p ap tounen. M konprann sa w di a pitit mwen. Men pa bliye, se manman m ye. Chak lè m rete la a, m santi se kòd trip mwen k ap rache. Wè m menm gen yon kòd anndan m, gen yon kòd deyò. Sa poko kòd paske m pa ka sipòte. Sa poko kòd, fò m ta jwenn yon lòt kòd ankò pitit mwen pou m mare paske m santi zantray mwen k ap rache la pitit mwen. Ouf! Pitit mwen, m konprann ou renmen matant ou. Ou fè tout sa k depann de ou vre pou m ta manje. Tout sa w konnen m renmen, ou fè tout ban mwen. Men bouch la pa ka pran. Bouch la pa ka pran, pitit mwen. Ouf! Dada, Dada, kote w ye a, Dada? Ou wè chak fwa m tande jan de bagay sa yo, yo pa pote m byen ditou, ditou, ditou. Menm menm. Chak. Sa w fè moun, pitit mwen? Kisa w fè moun? Kisa w fè moun, Dada? Pou ki pou mete w kote w ye a la Dada? Epitou matant, se pa chak moun ki vin la pou ap plede pale de bagay sa a non. Sitou ou konnen Dada pran lanmò sa la, dayè ou pa t wè moun ki te ba l kout bwa, moun ki te ba l kout wòch, sof ke n ap chita N ap pran de je nou, n ap gade. Bagay la ye la, Dina. Nenpòt moun ki mal pase nan bouk la, la, la. Tout ap kadav, tout ap kadav. M te kwè w t ap pote rad ki sou ou a pou fè moun te wè. M te kwè. M te kwè w ap mache moute desann. Beti! Ayayay! Wè li, m renmen w poutèt sa. Paske m santi w se yon fanm ki djanm, ou vanyan. Epi wè, tout panse m fè yo fèt tout tou. Se kòmsi lespri nou kominike. Pou m ta alèz la, apre m fin tchwe Dada, fò m ta tchwe ni manman l, ni papa l. Tout, tout, tout moun ki kanpe opoze. Menm si se yon vwazinaj, menm si se yon timoun ki rete nan lakou sa, m santi se mas kritik ta pou leve nan lakou a. Tout nèt. Epi wè la, m di w sa ankò, m tounen di w li, Dave pa gen a lòt moun pou l marye ke Esther. Paske imajine w manman Dave pa Ayiti. Haan. Epi si w wè sa cheri tout moun yo nan de pla menm. Degaje w. Wè Mabelle la se tann lap tann maryaj Dave a Esther. Degaje w. Degaje w mete fanm nan fanm ou pou regle tout sa w gen pou regle baz. E vre Lele, kote kou sa pap pase. Ayayay. Konn kiyès ou ye trè byen. Wap pale tonton. Makomè m nan. Makomè m ki vin kote wi. Makomè. Makomè m nan. Vit mwen leve, leve, leve bay makomè m chita, leve. Leve vin chita kot manman w la, vini. Kounye a se ou m gen. Se ou m gen pitit mwen, se ou m gen. Chita kot manman. Kòman w ye komè? Makomè, m la wi. Pase mwen menm depi lè m te vin kote w la, m wè se kriye w ap kriye. Ou pa janm rele m pou di m anyen, mwen met pye m deyò wi mwen. Sa w di m la makomè? Oh, eben e jwe m t ap jwe. Ou genlè panse se pouse w pouse Dada, Dada se sèl pitit ou l ye. M pa t gentan di w mwen menm depi w pa vle la mwen m ap met fanm nan fanm mwen m met pye m deyò. E m kòmanse atake malfektè yo tou nan bouk la la tou wi. M kòmanse di yo koze m pa m pa m pa voye ba yo non, m wè yo menm m di koze menm. Makomè, makomè, ki bagay konsa w ap di la? Malfektè, ou konn ki moun ki touye Dada, makomè? Oh, makomè, ou pa bezwen al sòti pou limen yon balèn pou w wè se malfwa ki fè l non. Kòman malfwa, Jan malfwa te kanpe nan maryaj sa la. Makomè, pale m non, pale m non. Di m non pitit mwen. Tande? E pale m. Kote w ale a malfwa yo, yo moutre w ki touye Dada? Pale m non pitit mwen. Matant, m ap pale ansanm avèk ou, eseye tande m. Makomè, m ap di makomè. Madam, eskize m wi, se pa pou di se malonèt m ap fè w non. Ou wè lè w tande jan de bagay sa yo, lè w pran jan de sipsyon sa yo, pa vin eksplike matant mwen, paske ou konnen l se yon moun ki malad nan tèt, bon, kòmè lè w ap eksplike l bagay sa yo, l p ap fè byen. Konsa leve yon timoun, yon timoun nan wè granmoun ap pale, pou l vin entèwonp. Se pa granmoun mwen k ap pale non, cheri, ou konprann? Dave, ki w chita konsa a? Fò pa pede panse wi Dave, paske lavi a e konsa wi pitit mwen. Fò pa kite bagay la twò pote w non, m konnen vre w pèdi men fò pa lage kò a twòp. Matant se yon sikatris ki pap janm pati. Yon sikatris ki pap janm, janm, janm geri. M konnen sa pitit mwen, men ou pa ka ap lage kò w tou. E gason w ye, fò mete gason sou ou, e gason w ye. Mwen pa ka remake premye moun, premye moun m pral nan kay avè l nan jou maryaj mwen li mouri. Matant m pa renmen ankò non. Oh pitit mwen, non, ou pa ka nan di w pa renmen ankò, e pa yon sèl fanm ki genyen. Non, bagay yo pa konsa pitit mwen. E pa yon sèl fanm ki genyen, e sa fè fò met gason sou ou, e gason w ye, ou pa ka, ou pa ka ap lage kò a konsa. Matant, m konnen pa gen yon sèl fanm, men m pa wè mwen menm, mwen menm ki pral pran yon lòt fanm pou menm bagay sa yo ankò. M ap toujou pè, m ap toujou pè pou moun sa pa mouri ankò. Matant, m p ap kapab. M ap. Sa w ap souke tèt ou. Pitit mwen, jan w pa ka konsole w la, menm Michele, m sot rele Michele la, Michele pa ka konsole l non. Michele e rele sèlman l ap rele. Enben nou pa ka ret bagay la konsa non, fòk nou ale pou n al jwenn fanmi Dada, pou n konnen kisa n ap fè, paske bagay la pa ka ret konsa. Men fòk konsole w pitit mwen, ou pa ka ap lage kò a konsa, fòk, bon, si jan w ye a konsa, e lè w rive kot fanmi Dada yo. Se ou k pral ba yo fòs. Matant, ki figi m pral gen mal pale devan moun sa yo la? A ki kouraj m pral kanpe devan w pou m ap pale? Non, m ap la, malfra ap la, se nou menm ki pou kanpe, pou n konn sa n ap fè, pou nou planifye, paske bagay la pa ka ret konsa, èske ou ka kite pou w ap di ou pa pral nan fanm ankò, ou pa bezwen fi ankò, non! Kanmenm, menm si n ap dèyè revanj, men fòk, o non, pa ka lage kò a pitit mwen, se gason ou ye, se met gason nan gason w, epi pou n konn sa n ap fè. Chita, kalkile, lage kò a, e pa li k ap rezoud anyen. Ou tande pitit mwen, ou pa ka nan chita, ap kalkile, ap panse, Dada gentan ale l ale nèt. Kounye a se pou n mete grenn nan dèyè nou, pou n met kanson nan ren nou, epi pou nou jwenn jistis Dada. Epi ou menm pou fè vi w, e konsa vi a ye. Ou di se malonèt. Nina, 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 ou konn bout mwen. Granmoun ap pale, ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Èske w te wè moun bay Dada kout? Tèt. Ou te wè moun kase tèt Dada? Nina ale. Yo te tire manchèt sou li. Granmoun ap pale, ale. Mwen m pat janm konnen se stil edikasyon sa yo bay timoun de nos jours non. Ale, ale, ale. Depi lè li te wè m parèt la la, li te dwe gentan deplase pou l kite nou ap pale wi. Se nan koral wi nou bezwen mete. Nan zen nou bezwen mete l apre sa na di nou te wè sa. Ale, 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 ale Nina, Nina ale, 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 al fin fè, al fin fè manje a pitit mwen. Ale, ale, granmoun ap pale. Eben makomè se konsa w leve timoun kounye a? Ah, ou konnen timoun kounye a. Bon jan m wè Dada pa janm leve tèt. Kote sa sòti li menm? Ou konnen timoun kounye a pitit. Hey! Ou mèt ap pale avèk yo pa yo k pi bon. Ann ale makomè banm koze kote w ale a yo di konsa e malfwa ki touye Dada. Ale banm chita banm vini. Makomè ou konnen anperè a. Chita. Kòman kòman anperè sa rele ankò a? Djobolo. Ki djobolo sa? Oh. Eben makomè a pa isi. An gon anperè k rele djobolo? Nèg sa pa manyen anyen frèt. Nan bouk la wi. Anyen frèt. E makomè w mache makomè. Oh. Ou mache. Vit vit, la pou la, l ap ban m tout bagay. Ehe, kounye a sa l di w? M kòmanse konn tout bagay yo. M kòmanse konn tout bagay. Makomè m di w pa gen de, pa gen twa, se malfwa t fè bagay la. Anfèt, m pa ka ba w manti. Fè vi a pa nan mwen menm, fè vi a yon lòt fè nan mwen. M ka toujou met yon ti kran pou m al kote fanmi, pou m al pou m ale kote fè lavi avèk tout e mòd beti men. Yon lòt fi, al marye avèl, al nan lòt kay. Dayè, m pap kapab. M konprann doulè a pitit mwen, m konprann, m konprann tout sa w ap andire, m konprann. Men tou, dayè ou gentan gen matant ou la, tonton w la, nou gentan konnen tout kijan n ap sipòte w, men m pap dakò pou w ap di nenpòt bagay tou. Paske sa l pa bèl, si w di sa kounya la, ou pral bay zonbi a pye kòmsi pou l toujou dèyè w, pou l toujou, non! Nou pa ka fin pèdi Dada pou nou pèdi w dèyè non. Matant kot tonton? Tonton te vire la, m pa konnen. Genlè al fè piwèt li, m pa konnen non, paske m poko wè l non. Konnen m t al rele Michelet a, epi l te vire la, m poko wè l. E, kòm w t ap pale de al wè moun yo, fò l ta la, fò w ta al chache l pou l ta ale. Enben ok. Paske toutan n ap pran tan, moun bagay ap bay nan tèt moun yo, se toutan bagay ap parèt plis. Enben ok, m pral dèyè malfra. Demen maten, pou ta chache li epi n a konn sa n ap fè. Enben m pral chache malfra epi pou nou ka ale, pou n rive kot moun yo. Ok pitit mwen, pa mete tèt ou atè, tèt atè a p ap bon pou ou, tande. Ebyen malfra k touye Dada vre. Pa gen de makomè, kot sa w pa t ka konprann nan la? An lè m te di w mwen m ap met pye m nan dlo a la, ou te panse pou jwèt? An m wè w kanpe la, ou la w ap kriye, w ap kriye, w pa ka Ebyen mwen menm m al jwenn bagay yo. Kounye a mwen menm la, sa pou nou fè la, pral gen rèl pi rèd. Se pa Dada sèlman k tonbe, pral gen rèl pi rèd! Kòman pral gen rèl? M pa konprann makomè. Oh, ebyen makomè, lè w pran nouvèl se moun nan ki tchwe pitit ou, ou pral lage l nan men Jezi? Se pa, se, se pa kriye pou al fè kriye bò lakay li tou? Makomè, ebyen an nou fè sa. Si gen yon bagay w ap fè, jwenn a pè lavi, jwenn avèk pè lavi pou n fè sa n ap fè a makomè. Nou pa nan pale met la, tankou w ap di, lè w di moun nan ki, ou pa ka pran la manchèt. Makomè, konpè a on bò, nou menm nou on bò. Ban m pale w. Si se malfwa ki touye Dada l touye l pa mistik, e pa vre? Nou menm n ap atake l pa mistik. Nòmal! Kounye a la, anperè a ki te di m pou m mache ak tout bagay, nou prale la, epi pou nou fè sa nou genyen pou. Anvan malfwa menase m nan la, anvan n met do m atè la, fò m gentan met do l atè wi. Mwen menm bon, la m te panse se kòmsi jan Dada tonbe devan nou an la. La nou te kapab di se bagay mistik, men lè moun nan kanpe anfas ou konsa l ap pwomèt ou la, kòmè, li tou di w se li ki fè l wi. Pa gen bagay mistik nan sa non. Ebyen sa n ap fè makomè? Oh, gen bwa kale gen tout bagay wi nan bouk la makomè. Lè nou konnen, lè nou kenbe lougawou, sa nou fè a lougawou yo? E pa la nou la nou tout kote yo nou fè bwa kale nou met dife sou yo? Ebyen makomè pa gen pwoblèm, m ap tann pè lavi vini pou m pale avèk pè lavi. Sèlman mwen menm m di w, mwen toujou gen yon ti bouch dous w ap fè. Lè yo vin rakonte w bagay wouy! Ou fin tande l epi kon m vire w bliye tout bagay. Ou lage m nan batay la pou kont mwen. M ap tann pè lavi vini makomè. M ap tann pè lavi vini. Epi, epi wè pwochèn fwa la, Gen de bagay lè n ap fè, fò nou mete gason de kote, fanm apa. Si se nou k ka sòti pou nou fè afè nou, nou sòti nou fè l. Mèt bawon papa, jodi a, m vin nan pye w, m vin avle cho, paske m konnen depi w pa ban m, m pa ka jwenn anndan. Paske se ou menm ki gouvène tout sa k anndan m. Enben, jodi a, m vin fè yon sèten espedisyon. M vin espedye. Ki an zonbi a ye? Dada, Dada. M vin espedye Dada. Nan mouda moun k ap fè l la e nan mouda moun ki fè l la. Ebyen m ap konnen ke. Se menm se mwen menm, m kase kou m. Ponyade mwen. Pa chouche mwen. Ebyen m konnen ke se ou menm ki mèt, se ou k gouvène. Tout sa m di w fè, ou sipoze fè. Ou sipoze ban m pasaj pou m antre anndan, pou m pran Dada, epi pou m espedye Dada nan mouda moun k ap fè l la. Ebyen mèt bawon, m konnen ke misye pitit ou, ou mete m ap chache pou t ba ou. Ebyen jodi a, m pote ba ou. Ou sipoze resevwa. Yo di bawon pa lwa, ye. M konnen bawon se lwa, ye. Bawon pa lwa, mennen m ale. Yo di bawon pa lwa, mennen m ale. Yo di bawon pa lwa, ye. Ebyen m konnen bawon se lwa, ye. Bawon pa lwa, mennen m ale. Yo di bawon se lwa, mennen m ale la. Di dyabo m kriminèl. Dyabo m kriminèl o. Se pa mwen dyab la ap manje. Lè m rete m anvi boule. Hay fout tounen. Dyabo m kriminèl. Kochon mawon. Dyabo m kriminèl o. Se pa mwen dyab la ap manje. Se aprè lè nou fin jwenn solisyon 1, nan rakonte gason. M pa gen pwoblèm makomè. Ou fin pale wi. Wi pa gen pwoblèm. Pase mwen menm la m fèk kòmanse ap atake malfektè la wi mwen. Dakò. Depi mwen wè nan lari la se koze map mete pou yo wi. Makomè m pa renmen koze a. Lè w ap pale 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 a li pa fin bon konsa makomè. Lè konsa wap fè moun nan konn plan w. M pa pè yo, m pa vin dirèk non, m pa vin dirèk. Lè m wè l m voye ti pwen an, epi lè m wè l santi se li menm m di se a pyebwa yo, se a nan bouk la m ap pale, se a zwazo yo m ap pale. Men lè konsa la, lè l bon m gwo la, m de ting tigiring, ting tigiring pou li. Ok, ok makomè, ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm makomè. M ap tann fè lavi vini. M ap tounen wi, m ap tounen. Ebyen dakò, dakò makomè. Ebyen w ap fè, m ap fè tout aranjman. Tande pou ou. Lè w vini pou m ka al avè w. Kote a, tande? Dakò. Mezanmi o, ou kwè sa makomè m di m nan e vre? Hein? Ou kwè se malfra ki ta touye Dada? Byen ke m konnen malfra, li gen vye koze nan bouch li vre. Men ou kwè se ta malfra ki ta touye Dada vre mezanmi? Hey! Kote, kote, kote fi a? Fi a resi ale? M pa konprann ou, Nina. E pa konsa ou pale ak granmoun. Ey, ey, pa fè m bagay konsa. Pa di m sa, matant. M pa renmen l. Ou menm ou s on moun ki twò nayif. Pa di m sa. Sa k di w se pa achte moun nan ap vin achte nan bouch ou. Ou pa tande sa l di li menm li deside se pye l l al fè pi wè granmoun. Sa vle di e pitit. Marin Dada, ou pa konnen ou pa t wè ki moun ki t ap pale avè m nan la. Li mèt se te sè Dada. Matant, nan sa w tonbe a la a, si w pa chanje fizi depol, l ap twòp pou ou wi. Dèyè Tonton m pati. W ap tann moun nan vini si gon bagay nan bank nan mezanmi bò isi sa pa janm gen anyen k pèsonèl, tout afè nou pou lari. Antouka pitit mete kò w kote, bagay granmoun k ap regle. Mete kò w kote. Kite granmoun regle afè l. Enben nan konsa wi. Tout jounen se bagay granmoun k ap regle men sa ka rive timoun yo gen plis konpreyansyon pase granmoun yo tou. Ee leve leve al anndan al pran ti pwa pot banm pou m ka bwè tande pitit mwen al pran ti pwa pot banm pou m ka bwè ale non. Fi a tout bagay granmoun li vle antre ladann tout bagay granmoun li vle antre ladann ah ouff. Lwa desann, vin pale avè m o. Lwa desann, vin pale avè m. Se mwen ka kriye? Se mwen ka kriye? Je m la pou m wè. Oh. Vin kanpe la gason! Koko, non, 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 e pa mwen, e pa mwen, non, se te Dada w ap voye nan bouda moun nan. Gason, gon pwovèb ki di w, chyen anndan kay pa ba, deyò pa ka pran. Ebyen trach la sipoze soti depi lakay ou. Ou mèt kite l. Si w ka jwenn yon lòt mwayen ou kapab fè l. Si w jwenn yon lòt mwayen ou kapab fè l. Gason, èske ou pa bezwen jistis pou pitit ou? Men jistis, men jistis sa w di m fè a la, ki jan m pral fè l la? Ban m di w gason. Ou konn kijan bagay la ye? E si m tou mouri? Ou pap mouri gason. E mesye depi lakay ou pou w kòmanse fè liy nan. Epi pou branch lan pataje. Tout sa k deyò se pou yo antre. Eben, si menm si se moun lakay ou k ap fè, li sipoze pase. Eben, si moun lakay ou pa fè, moun deyò ap pase. Oh oh! Sa k gen la? Ou t ap janbe dlo, m wè m wè w touse pye w. Ah, Anperè, ou konnen. Kòman w ye la, Anperè? Mwen bon m la, m poze. Bagay yo myèl sèlman nan men m la. Sa k pase, Anperè? Oh! Fanmi tifi a kareman al lakay mwen pa nan badja non. Al lakay mwen wi. Poukisa? Al poze m kesyon, di m wi. Oh, pou m wè sa m ka fè pou li, pou tifi a. Hein? Anperè, kisa w di l? Kisa m di? Mwen m pa dakò. M pa dakò. Ou jwe mal, Anperè. Non, kòman m jwe mal la? Mwen wè mwen menm, demen m avèk yon moun ap onèt, e konsa m ye. E pa pou di sa Anperè, moun nan se travay li vin travay lakay ou. Ou te ka travay pou li Anperè. Kote pou met dlo, ou mete sèl, kote pou met sèl, ou met magi. Oh. Anperè, depi yo tounen vin kote w la pou yo pa sispèk. Si ke ou pa travay pou yo, y ap sispèk ou nan kou a. Se travay pou yo lolo yo lolo yo la lolo yo la bon si w te jwenn yon vye moun ki t ap pase la menm ou te fout yo ou te di e li k tye m ah. Oh, pa manti fè non. Se travay w ap travay anperè moun nan pote lajan ba ou pa kite moun nan ale san lajan mwen lè m fin moute bat di m nan lakay la cheri depi yon moun ou vin ou pa ka pa jwenn solisyon vre non. Men bon Jino mete m klè la wi. Ebyen. Sèl sa m konnen kou a, ou sou kou a, m sou kou a, se nou k fè kou a. Men sèlman, moun nan pote lajan ba ou pran lajan. Men mwen m te gentan rejte l, paske m di mwen m pa nan kou trèt mwen menm. M pa t ap jwe trèt. En en, sa anperè w ap fè yo sispèk nou. Kòman sispèk la? Y ap sispèk nou. M gen dwa pa dakò wi. Non. Paske l vin pale m de mò. Se mò l vin pale m. Mwen m pa gen mò lakay mwen mwen menm. Enben anperè m men sa pou fè. M pa konn si se chèche w ap chèche wè oubyen lè yo tounen la ankò travay pou yo. Mèt Bawon! Sa m fè ankò? Kondisyon prèske fin reyini. Enben kouto sa a m plante devan w lan, se konsa kouto sa pral chache jistis li. Paske l pral akonpanye ansanm avèk zonbi Dada pou l al chache moun ki fè. E si w pa fè, ou pa ka pase. Ebyen papa pitit la kanpe devan w lan la. Li bese tèt li. L ap mande jistis. L ap chache jistis. L ap mande w gras. L ap mande w fè wout. Rache, boule, koupe tèt. Kout kouto, kase kou. Ebyen, Dada pa t konn foure dwèt nan kalalou moun. Pou jodi a pou se li k fache. Ebyen mèt bawon. Mo fou vèditè sa. Mo fou papa pitit sa. Pou al chache jistis ba li. Gason. Pran poud la mwen. Pran poud la mwen gason. Paske mwen menm. Yes. Pran mouchwa tout kouto a. Play. Ou ka pran mouchwa tout kouto a tou, anperè. Kèt misye. Kouto anndan. Kouto anndan mouchwa. Devan. M pa ta m pa bese fè anyen beni ni anyen non. Sa la men. Mèt Bawon, m beni. M beni pou travay la, pou sa nou fè a. Mèt, mèt, leve. Men. Ou te ban m kouto a, wi. Ale, ale. Dada! Avanse, avanse, avanse. Dada! Le jou dè mò, jou lendi. Men jodi a, konnen ke ou fè pami tout mò. Ansyen, ansyen, nouvo mò. Depi se mò, ou fè pami tout mò. E men jodi a, Dada, vin rele w, vin adrese w, vin fè w kado yon bagay ki pou al tire revanj de moun ki vanje w la. Dada! M pa vle w pou rete avèk dlo nan je chak jou. Ou sipoze rete yon lè, moun ki t ap fè w yo pou yo menm kote ansanm avè w. Pou yo chita menm kote ansanm avè w pou al jije. Paske ou fè twòp tan nan mizè. Mwen menm, non. Anperè fò travay pou yo. Kounya si w pa travay pou yo Anperè, mwen menm m ap nan cho. Yo pral yon lòt kote. Lòt kote a pral ba yo bon travay. Bon travay? Ey! Fò m di w sa Jina. E piti m piti m pa pitimi non mwen. M konn sa Anperè. M di w sa. M jwe sou ponyèt. Mwen piti m piti m pa pitimi. M konn sa Anperè. Paske mwen, m tèlman tchak menm tchak a mari m pa bwè. Ou wè sa m di w? Se mistè yo lè yo moute m, lè ke m ap fè travay pou yo la, m ap fè travay bitasyon, yon moun ka wè m manje pitimi, m manje tchaka tout bagay, men e pa mwen k manje l vre. Ay m pa manje bagay sa paske m tchak. Men Anperè, sa ou mèt fè l. Paske m gentan konnen w menm ou p ap trèt mwen, mwen menm jan m p ap trèt ou akoz ou p ap trèt mwen. Enben se sa. Moun nan vini la l pote lajan ba ou, pran lajan. Enben la, jan bagay la ye a la menm, mwen m pa ka al di yo pou m fè travay pou yo la. Non, Anperè. Fè yon bagay pou yo tounen kote w. Rale yo vin sou ou. Epi lè yo vini la, Anperè, ba yo koze, ba yo manti. Bon, lage chay la sou Malfwa, paske gen kèk moun nan bouk la, m santi ki sispèk Malfwa, paske yo di depi nan maryaj la. Kenbe kò, kenbe kò. Depi nan maryaj la, Malfwa t ap pale vye koze. Kounya m di a malfwa ap fè l vre. Lage chay la sou malfwa. Bèl wout! Ou ban mwen bon chemen la. Wi anperè. Enben la kounya l fò m te, si m te wè bra, bra, bra Anley la, kounya la m pa konn si l gentan vini. M pa kab fè w retounen sou tè. Men si m te kapab, m t ap fè w tounen paske w mouri yon chak moun. Yes! Enben Dada, jodi a m vin ofri w kouto. W al chache jistis ou. Papa pitit la, ou pral depoze kouto a. W ap fin depoze kouto a. W ap bliye si w te gen yon pitit ki te rele Dada. E tout moun k ap mouri. M pa ta renmen pou w di podyab. Di se jistis ou pitit w ap chache. Ou tande sa m di w? Pa gen pwoblèm. Ale gason. Depoze kouto a. A tout mouchwa? Yes! Ebyen mouchwa. Tann! Wè mouchwa sa w wè la? Avèk mouchwa sa. Depi w santi ke ou pa ka sipòte travay la ankò, vin di m sa m ap defèt travay la. Men depi w vle pou travay la mache, mouchwa sa, avè l, m ap ka gate l, m ap ka defèt. Se sa m di w, m di w de fwa. M mèt pran mouchwa? Non. Mouchwa pral jwenn mwen lakay mwen. Dada! Mouchwa se pou mwen pou l dispoze, pase ou se son travay w ap fè pou mwen. Non gason. Mouchwa se manman koze a. Se avè l m ka defèt. E si w pa vin peye tou. Gason mache.